Kòman nou ye guys? Jodi a m pote yon video pou nou men sa fè tris kote ke pou nou wè nou gen frè nou ak sè nou kap pase mizè nan Repiblik Dominike kote chak jou yap sibi de bagay ki pa bon, move trètman. M pral envite nou gade yon sitwayen ki gen yon ti biznis lap vann kote ke yon dominiken rele plizyè lòt dominiken avè yon ti ganif nèg yo fann misye met trip misye deyò. Ann gade kòman sa ye. Yon dominiken vin achte pou 150 peso, li fin achte epi li chita l ap manje, m di l ban m kòb la, li di mwen li p ap peye paske manje a twò piti. Men li renmen manje a, l al toujou achte. Jou sa a, monchè, l pa trete m byen menm a nevè diswa pa t gen kouran. Epi e konsa, lè misye fin manje, epi li di l p ap peye, m pa toumante l, men apre yon bon tan l bay 1000 peso a pou nou pran 150 goud la. Epi yon bon tan l di nou remèt li kòb la. Kounye a bon, m te gentan voye non Kòlmad al chanje pou mwen. Anvan moun nan vini, lè m gade m tande yon kout tonbe nan tèt mwen, pow! Lè m mande misye kisa k pase? Li di m, talè m ap gentan konnen. Yon dominiken. Kounye a, m rete yon bon ti tan. Wi, pou mwen se yon jwèt paske chak fwa l vini l ap fè jwèt avèk nou, l ap fè blag. O, lè m gade yon lòt kadè, misye fin ban m kou a, m gade m yon lòt nèg ap vin sou yon moto, l pran telefòn li fè yon apèl, m yon nèg k ap vin sou yon moto. Nèg la vin sèvi m yon kou. Misye vin voye kou sou mwen tou. O, lè m gade m wè trip mwen gentan pandye avèk mayo m, m kenbe trip mwen. O, M kenbe vle di l trip mwen. blese w wi? Wi. Ak kouto oubyen manchèt? A yon ti ganif yo. Ok. Men m pa menm konn bagay konsa paske lè ke misye, m wè y ap ban m kou, men m pa gen kontwòl si m blese. Y ap yon bon ti tan. Lè m wè e pa jwèt nèg yo ap fè avèk mwen. Kounye a m kouri m ap rele auxilio ki jan yo di Ayiti anmwe, anmwe, anmwe epi m rive kote ki gon kay ki gen yon ti bombillo, yo di sa bombillo recargable. Epi m kanpe la. E lè a m gade m wè yon bagay k ap desann la, m gade m wè se san epi sa vle di san m te cho e lè a m pap m kenbe mayo a konsa. M kenbe la epi m di trip mwen deyò. Kounye a nèg yo te pati dèyè m lè yo rive kote m nan. Yo di bon, nou pa pe, yo al fè wout yo paske yo vin wè trip mwen deyò, yo wè bagay la grav. Kounye a pran bon ti tan yo plende motè l yo ale detan lapolis poko vini. Kounye a yon polisye ki konn achte nan men m, paske anpil polisye yo toujou achte nan men m lè yo al kote m nan. Epi, anpil rekonèt mwen, gen youn k ap pase men l pa t jou travay li, epi misye di m ann ale, m ap mennen w lopital. Kounye a m mare dan m, m kenbe, epi m moute moto a, l lage m lopital la, men fòk lopital la pa konnen si se li k pote m, paske fò yo te vin fè repòtaj la pou yo te leve m. Men pa t gen chans pou sa, yo blije al ansanm avè m pou yo te al sove lavi m, l al remèt mwen lopital la, epi de lopital la voye m lòt kote, m fè mwa etène Monte Plat, pwoblèm san, tout kalte bagay. M wè lanmò devan je m, men gras a Dye, lè doktè m rive avèk nenpòt 11 è nan lopital Monte Plata, epi doktè a di, èske levanjil ou ye? M di wi. Epi l di, bon, si e levanjil nou ye, priye paske ou gentan gen twòp tan avèk trip sa deyò. Kounye a, vrèman vre, madanm m arete l chita l ap tann. Epi lè gade yo wè manman m, pastè a, kòmsi nan dòmi l ye. Yo wè anpe zanj epi yo di m vin dèyè chache pitit Bondye a paske pa gen moun k ap sèvi Bondye pou pase wont. Epi nan inèdtan yo di operasyon an pase byen. Di a de la, m di m fè yon mwa etène anvan yo voye m vin lakay mwen. Bon, yo vin arete nèg yo prèske pou granmesi, nan 5 jou yo lage yo. Aprè, lajistis kontinye ansanm avèk pwosès la. Yo rele m, m pa t vle ale paske konnen m pa abitye avèk bagay lajistis. M vin pa ka konprann sa k ap fèt la lè yo vin rele m. Paske si yo te lage yo, m pa pou ki rezon m oblije prale ankò. Men poutan se mwen k pa t konprann. Nèg yo di mwen, lajistis di m non, se ou k pa konprann sa k ap fèt la. Pwoblèm lajistis se pou w bat pou konprann li byen. Lè m te vin ale, nèg yo wè yo ka pran prizon. Epi nèg yo ap menase mwen, yo ka voye touye m, bagay sa yo. Bon, lè m vin wè sa, m oblije ale, yo te ofri m yon ti monnen ki pa vo anyen ditou, yo di y ap ede m avèk lopital la, bagay sa yo. M te vin oblije asepte. Yo fann mwen depi anwo isi pou yo ka ranje trip la, rive jis anba isi. La te gen yon gwo tou, yo foure men yo rantre an kèman, yo foure anba isi jan yo vle, aprè blese a gen kèlke jou li pa janm ka geri. Tou sa fè l pa janm ka geri ki te la, men finalman Bondye fè. Yo voye m lakay mwen, m tounen, m ap mache panse, panse, bon, finalman. Konbyen tan sa te fè pou w te geri konplètman? Monchè, sa pa gen anpil tan, m kwè sa nan 3 zan la. 3 zan depi w fin geri konplètman. Mwa jiyè sa k pral vin la ban m 3 zan. Ok. Mwa jiyè sa k pral antre a la, nou prèske rive ladan l, 24, 20, 21 jiyè pral ban m 3 zan. Ok. Depi nou blese a. Ki ògàn ki te afekte nan kò w menm? Bon, finalman, m pa ka di w si gen ògàn ki afekte, men lè ke m fè tout mwa a kouche sou do, epi doktè yo menm y ap ban mwen medikaman, yon swèl ou konnen jan m te ye a, swèl la san kanpe, e tire mete, e tire mete, doktè yo te di m monchè, fò w fè yon efò pou lè yo ba w manje, kenenpòt sa li ye a, pou lè yo ba w swèl la ta byen, ou pa ka kouche sou vant, e sou do pou rete, men likid la p ap bon pou ou k ap desann nan do w la, Li p ap bon pou ou paske sou do w kouche, tout sa k vini nan do l prale. Fè efò, fè efò wè si w kapab miyò pou leve pou w ka al lakay ou. Mwen vin gen pwoblèm imigrasyon ap bay pwoblèm la, detanzantan y antre la, kouri dèyè m la, e vole m vole rak. Granm maten, m oblije kouri, dèfwa m santi m ap mouri nan kouri. Men gras a Dye, Bondye toujou fè nèg yo pa ale avè m. Men dominiken sa, èske l te sou nan moman l te fè w sa? Bon, yo di misye te sou, men m panse si yon moun sou l p ap ka pran telefòn li epi pou l fè nimewo pou l rele yon moun, pou l rele pitit li ki se yon delikwent pou vin vle fè aksyon sa. Paske m panse yon moun ki sou p ap ka gen konprann pou l fè bagay sa. Ok, nou tounen ankò pou yon dezyèm videyo ankò kote ke yon jèn gason yo koupe ponyèt li nan yon lekòl poutèt yonn nan elèv yo pèdi yon bakòp, yo fè konnen ke se misye k pran bakòp la. Poutèt sa, nèg yo vin yon manchèt, yo retire ponyèt misye. Ann gade kòman sa te ye. Bakòp la pèdi, men misye di mwen ki pran bakòp la. M di yo, bon m pa pran bakòp, e poutèt ou t pran bakòp la w ap di e mwen k pran l. Kanmarad mwen fin di sa misye, misye di avè tann mwen la map vini. Sa rete rete mwen misye, misye vin nan klas la a manchèt. Bon, m te tèt anba, kou m leve m wè misye, misye a manchèt la nan men l. Tan m fè yon bak, misye tire manchèt la, si m pa gentan lonje men m, manchèt la tap koupe tèt mwen. Ok, men èske se sèlman kont bakòp la oubyen li te gentan gen lòt kont deja? Non, se sèlman bakòp la, anyen ankò. Men lè misye ap vin avèk manchèt la, èske direksyon lekòl lan pa t wè manchèt la sou misye ou non pa? Non, pa gen moun ki te wè. Se sèl elèv yo ki te wè. Lòt elèv. Men, si elèv yo te gentan di m sa, m t ap gentan ekate m, men elèv yo pa di m sa. Men lè misye te vin a manchèt la, li te mete l nan valiz li oubyen li te mete l bò senti l oubyen nan men l li te pote l? Misye te mete l bò senti l kou l ap antre nan baryè a. Li rale manchèt la bò senti l. Nan moman misye fè aksyon an, èske te gen pwofesè, èske nou t ap travay, ou te nan sal? Non, yo te nan moman egzamen. La, mèt la t ap fè fotokopi egzamen yo. Kounya a, sèl madan direktè a ki te la. Li te nan direksyon an. Yon lòt elèv koupe ponyèt li nan lekòl. Sa banm pwoblèm anpil, paske se yon pitit, li pa gen papa. Papa l mouri depi 1 an, 8 mwa. Papa kite l nan men m. E mwen k ap pase mizè avè l anojou. M ap pase mizè avè l jiskaske l rive la. Manman m a papa m te pran l nan men m. Li rive nan yon nouvo klas, li di manman, m pa pot kòd de fè ankò non. Li di Evo, m di Evo pa pote l, di m non l pa prete l. Li vin jwenn mwen. M fè tout mwayen posib m mete l lekòl. M mande dè riso nan ti vann kleren. M pa gen dòmi nan je m. M a yon bout sou mwen la k pa janm kite m. M leve chak katrè di maten m leve. M ap rantre a nevè di swa. M fè lajounen nan lari pou m wè si m a mete l lekòl. M mete l lekòl, enben l al lekòl jodi a la, l ap konpoze, lè l rive devan mwen, m wè se ponyèt li k koupe, yon lòt elèv koupe ponyèt li nan lekòl. Men sa yo di w.